Papa m toujou di m, lè yo fè piti se pou do l ka poze. Men li, m di se kay bòs Ti Pyè m t ap voye pilon pou yo fouye pilon an pou mwen. Mwen poutèt sa m pa janm nan zanmitay. M pa janm nan zanmitay. Tèlman l parese. Mwen menm genlè se mwen k pi devèn nan peyi a. Yo di konsa bourik la li menm li fè pitit li se pou do l poze. Men mwen menm genlè lè m fè pitit la se pou m ka travay. Se fèk kare travay. Men prefere m te gen yon pye lam, m te gen yon pye bannann m konnen li ta donnen m ta jwenn de grenn. Gade kijan m bouke. Ay! Avan m moute mòn sa la m ap sye. Onpè. Oh, kòman w ye? M pa pli mal. Mezanmi, kote w ap bay? Kote w ap bay la? Ah, ou konnen, mwen pral chèche yon ti travay anba. Ou pral bouske yon ti travay anba? Wi. Gade non. E ou menm, kote w soti la? M panse w ap travay. Lòt jou m jwenn yon moun ki te di m li gen yon travay anba, wi. Non. Ou pa t ap travay? Non. Kilè sa m pale ansanm avèk kouzin ou an, m pale ansanm avèk li. Ah, ben, li pa di m sa, pè. Li pa di w sa? Non. Gade yon koze. M wè ti figi w fennen wi, genlè gen kèk pwoblèm. Ah, bon, ou konnen. Hein? Moun yo Ayiti, m bezwen voye yon ti kòb pou yo, fò m ede yon ti travay, m pa gen lajan la. Ebyen, se sa enpòtan, fò w chache ti lajan pou w ka voye ba yo anba, li enpòtan pou. Wi, jan m di w la, ou konnen fò di, si moun yo ann Ayiti, fò w voye kichòy ba yo. Enben, se sa. Kidonk, ou konnen, lè moun nan voye w pati, se espò li genyen. Enben, ou konnen. Dak, ay fwek, ay fwek. Eskize m wi. Eskize m wi, se pa fòt mwen non. Bagay sa, se lè yo wè w pale ak moun, se lè sa pou yo fè w wè. Ah, pa gen pwoblèm. Lòt jou, m ba yo gazolin. Ebyen, pitit mwen, fò m di w tou. Ayè, mwen menm nan kanton an, m pa gen zanmi. Kòm m wè se yon timoun ki respekte moun ou ye, m te vann yon bèf, m poko voye lajan ale ann Ayiti pou yo achte tè a pou mwen. Kidonk, ou ka tcheke m lakay la si sa p ap deranje w. M a prete w yon mwatye ladan l. Enben oke, pè, m ap desann m al dèyè travay. Lè m tounen, m ap pase kote w. Sa vle di depi w travay, w a ban mwen li. Enben oke. Si w pa ban mwen l tou, n a konn kijan n a fè sa. Enben oke. M ap tann ou wi. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Enben oke. Salye, salye lòt yo pou mwen, tande. Enben dakò. Dakò, tande. Dakò, pa gen pwoblèm. Sèlman ti pitit, pa bliye, lajan se lajan san gòl ye. Enben oke, pè. Dakò. Oke. Men li, li gen frinay sou li. Li gen frinay sou li, li ka deplimen. Si m jwenn li tou skribòt mwen, gen malè l pa ale lakay la la, m ap deplimen l pa kan pa. Men li, depi maten kounya m voye li pou l kite pijon an lakay moun nan, li pa pike l. Tèlman l gen tèt di. Mwen te di l konsa se pa la pou l t ale. Kiyès? Mèt kay la w ap di kiyès? Toujou nan fòkè wi granmoun sa. Kiyès ki toujou nan fòkè a? Kòman w ye? M pa timoun parèy non, Dye. Pa kòman w ye, ah kòman w ye? M pa pli mal non. Ah jodi a fredi a move. Fredi a move. Bwè avè m non. Non, m pa sou sa. Di ou wè pwoblèm ou ban mwen. Ki ba m te di pou w t ale ak pilon an? Pè, lè m ta sot nan jaden an, gen lapli, pilon an lou, m pa t ka vin ansanm avè l. Ou pa t ka vin ansanm avè li? Non. Ebyen, men pilon an la, Jimorin. Pilon an la, sèl bagay. W ap pote l anba, kote m te di w la. W ap pote l ale, pou yo fouye twou a ladan. Paske m gen yon ti diri lakay la, m bezwen pile. Ya pè, jan w vle, jan w vle. Men, m p ap ka pote sou do mwen, ban m lajan taksi, m al ansanm avè l. Pou m ba w lajan taksi? Wi. Men kisa w panse? Ou dwe panse se prensès ou ye. Kòman prensès la? Fò m oblije di w èske se prensès ou ye. Ou konn wè gason prensès? M pa konnen. M pa konnen. Mwen de w ap chache ansanm avè m. Non, ban m di w tou. Jodi a tou, an palan de sa, m gen yon moun k ap vin kote m la. M konn se yon frekan w ye. Nenpòt ki moman ou ka fè m wont. Prete m kay la, silvouplè. Mwen prete m kay la. M pale avè w. Ou ko mete m deyò nan kay la? Non, w ap prete m pou kèlke minit. Kwa granmoun nan la? Ah, li pa gen kadna, ban m frape. Kiyès sa? Nelta! Oh, Nelta? Ki Nelta sa? M ap vini wi, fè yon ti tann mwen. Dakò. Oh, e pa sa, tann mwen, m ap pran yon chèz, m ap vini, tande. Enben, ok, m ap. Dakò, fè yon ti tann mwen. Dakò. M panse w pa t ap vini vre wi. W ap vini. Se sa, se pa tout timoun ki serye non. M panse w pa t ap vini. Fon ti chita non, m pral dèyè w pou m chita tou, tann mwen. Ok. Dakò, dakò. Sa vle di m gen yon ti bray lakay la. Dakò. Ti nèg sa tèlman frekan m pa vle pou l vini pou jwenn mwen anndan kay la. Kidonk se poutèt sa m oblije ret tann ou deyò. Dakò? Dakò. Kòman w ye menm? M pa pi mal e ou menm? M panse w pa t ap vini wi. M t ap vini. Men ou pa konnen ki pwoblèm ki mete m deyò la non. Di mwen m konnen, ou te esplike m tout bagay, kidonk ou konnen. Depi w vini an m gentan konnen kisa w bezwen. Ah, ou konnen ki pwoblèm? Wi. Ah, m kwè w konnen. Wi sa. Ah, m pa bezwen esplike w ankò? Non, bon, nou konnen tout bagay. Sèlman konnen kondisyon ladan yo. Ah, pè. Kenenpòt kondisyon, pa gen pwoblèm. Dakò. E wi. Gade, m renmen w wi, kenbe m wi. Wi, m ap kenbe m. Eskize m wi, m pral gen lajan pou ou wi. Ou konnen m te sere l wi, ou konnen. Mwen menm se wi m genyen. Depi m di yon moun wi, se wi. Dakò? Se sa m konnen. Paske m gen yon ti bway anndan kay la la ki rele Jimo. Ti bway sa li tonbe, li gate. Nan kisa pè? Mezanmi gen yon seri de zanmi ki gen youn menm ki pi mal ki rele Nayno, sa pa kwit manje lakay li. Tout lasent jounen se vin fè manje lakay moun. Ah bon, ah ou konnen timoun pè. Ou konprann? Li pa vle travay. Ah men ok. Dakò, m ap vini wi. Dakò. Fò ti tann mwen. Dakò. Dakò wi. Dakò pè. Bon timoun li ye. Kounya granmoun sa, li panse depi m fin pran lajan, dèyè fanm li ye kounya. Ah m ap fin pran lajan an, m pap janm mete pye la ankò. Dja. Bon si tande mezanmi. Eskize m wi si w wè m pran ti tan. E m te sere l wi, bon m pa vle pou ti bray la li menm, pou ti bray la jwenn. Kote m sere kòb la. Dakò pè. Paske mwen m se yon moun ki renmen kenbe mo mwen. Dakò. Bon, ou konnen nou pa gen pwoblèm ak sa. Wi se sa m konnen. Dakò, pa gen pwoblèm. Fò m di w depi m te fin wè w la, m pa ka dòmi, m pa ka dòmi. Adje. Fò m kontwole li. Men li, yon lajan. De lajan, twa lajan, kat lajan, senk lajan, sis lajan, sèt lajan, men li, uit lajan, nèf lajan, 10 lajan, 11 lajan, 12 lajan, 13 lajan, 14 lajan, men li, 15 lajan, men li, 16 lajan. 16 lajan, sa vle di ke se li menm te sere l pou ou. Enben ok pè. Mèsi, anpil mèsi. Wi, pa gen pwoblèm non. Ou konnen fò m jere moun yo Ayiti, m pa ka pa jere yo. Wi, ou konnen sa fò. Mèsi pè. Wi. Ou konnen fò m jere moun yo, genlè m p ap rete non. Ou p ap rete? Non, m p ap rete, m ap prale. M panse w te ka ban m yon ti goute wi. Non pè, ou konnen m al fè transfè a. Bon, li mèt son ti bo, li mèt son ti bo. Aprè rès yo a fèt. Enben ok pè, pa gen pwoblèm. Dakò, ale. Dakò, pa gen pwoblèm. Pòte w byen tande. Dakò pè. Dakò. Gade bon timoun li ye wi. Kounye a la, sa m sipoze fè la? E moun sa yo pa kale je klè sou yo. Granmoun kòmanse mare m, m pa gen bann, m pa gen bann. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Yo panse se piyay, mwen m pa prale je klè sou li. Ou konn panse mwen menm m pè rikanne. M ap bay lajan m nan pou granmèsi. M pa. Ay fout tonnè. Ay. Poukwa nou vin fè m wont la non nou menm nan. Tann nou sou moun. Se lè nou wè moun anbarase, se lè sa pou nou vin sou moun. M pa nan frekan avèk nou non. Nan peyi m, kote m te konn leve vye bagay lou sa yo. Grandèt ke wi. Grandèt. Grandèt ke wi. Men li. Gade mizè m. Tout sa se pitit. Pou m ap fè kòb lè fini. Lè m fè kòb la yo menm ankò lè m fon byen an Ayiti. Ki dèyè tiye m. Menm si m ap pase mizè, men si peyi m te gen sa pou m te fè, m pa t ap vin pase mizè Chili. M pa vin pase mizè. Men, gade mizè. Yon peyi an Ayiti san kouran. Lòt la kanpe di w apre 3 mwa, pou rive 5 mwa fò gen kouran 24 sou 24. Tandis kribòt, men nèg la pale fò di se pi jijiri k ap pete nan chodyè. Mwen m ka mete l nan menm kad ansanm avèk, kòman yo rele lòt la, George Soudly, George Soudly. Mesye, nèg la ap di moun ranse, li menm li pi ranse wi. Pou nèg la kanpe di konsa, yon moun ki gen 3 nèg, yon fanm ki gen 4 nèg li pa peche, li pa bouzen. Alò George Soudly pa konn istwa l. Mwen menm avèk manman George Soudly se menm kote n te rete. Se timoun ki leve nan menm, m konn dosye l. M konn dosye George Soudly. Ou konprann sa m vle di w la? A li pa konn kiyès ki papa l. Manman l se 6 nèg li t ap jere. Sa fè m fache. Men li, jèn medam yo deja pa bon kounye a. Hein? Tout lasent jounen jèn medam yo pa gen yon bon legzanp. Antanke yon grandèt, yon pèsonaj ke ou ye, ki ka itil sosyete a, pou w ap ban yon vye mesaj konsa. Hein? Kounye a pou w ap di timoun yo konsa ke si yo gen 3 mennaj, li pa peche. Hein? Quel radieux, quel radieux. Lè fini griyen dan l konsa, se krè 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 krè. Wa konn se kòdenn k ap kriye. Pi, li pi, li fout griyen dan l pi mal ke pitimi k ap kriye nan chodyè. Mwen menm, mwen, transkribòt mwen, gen de timoun ou gen nan men w. Non, level atis la twòp pou li. Level atis la twòp pou li. W ap anpeche m wi, ou menm. Quel exemple. M gen sòs pwa, m gen wòch pou nèg ki pa gen sòs. Nèg k ap manje manje fanm pou gremesi. M gen bon sòs pwa la pou nèg ki bezwen frape. Nèg k ap manje manje fanm pou gremesi ki pa ka remèt anyen. Nèg y ap voye atè. Men sòs pwa a, men mesye a. Kote l ye la, hein? Men mesye a, men sòs pwa a, bon sòs pwa. M gen wòch pou nèg k ap frape. Nèg ki pa ka frape. Hey! Sòs pwa wòch pou nèg ki pa gen bann. M gen bon sòs pwa. Hey! Tann mwen, tann mwen, tann mwen! Se pa pou dat m ap kouri la, m tande son nan zòrèy mwen. Sa w gen granmoun? Se pa pou dat m ap kouri la non, m tande vwa. Kisa w ap vann la menm? Non bagay sa yo pa pou ou granmoun. Kisa yo ye menm? M tande yon bagay, m tande w ap di si moun. Sa, bagay sa e pou gason ki pa gen bann. Sa e pou jèn gason l ye. Ki pa gen bann? Wi. Sa vle di moun ki pa bon sou kabann? Moun ki pa bon sou kabann. Bon, mwen kòman l fè pa bon pou mwen? M pa gason. Non ou menm son granmoun ou ye pè a. Tout nèg anwo ou wè anba pye li la, se ansanm avè sa yo sèvi. E mate yo mate moun. Yo mate moun? Wi. Sa vle di si m achte l nan men w, m ap mate moun tou. Oh. M ap mate moun ou di m. W ap mate moun lepè. Kèèt! Se sa menm m ap chache. Se li menm menm m ap chache. Wi, wè li, wè li, sa Ayiti a li menm, li pi piti. Li pi piti. Nou menm nou remake lè nou fè. Ok, ban m di w, nou pa nan pale anpil. Se ti jèn nou ye. Alò se grandèt m ye. M pa ta dwe deranje w non. Ou konnen lapèn yon gason se pou tout gason. M ap tande w. Ou konprann sa m vle di w la? Demwazèl la li menm lan, li prete w kòb nan men m, kidonk. Oh, e pou yon jèn fi, e pou sa m pa t vle vann ou lan. M panse se yon grandèt ou gen nan men w, pase sa li menm l ap pran yon pakèt tan, l ap pran frape pou yon pakèt tan. Ou konnen jèn medam yo, yo gen yon yayad. Wi, m konprann. Ou konprann sa m vle di? Mwen menm tou m pa jwe, men konnen bann nan p ap reponn. Kidonk m dèyè ranfòse l. Ebyen ou deja tou leve granmoun. Ebyen. Men solisyon an. Ok, ban mwen. Kòman w itilize l menm? Kòman w itilize l? Lòt yo li yo menm. Kòman sa rele w di? Sa rele sòs pwa. Sòs pwa se bwè w bwè l, pa vre? Non, non, ou pa bwè l non. E ou pa bwè l? W ap flite l yon sèl fwa. M ap flite l? Wi. Kijan flite l? Depi m flite l ladan l? Depi w fin lave l, ou flite l yon sèl fwa. Ok. Nou menm lòt yo, nou te fè. Kòman w di l ou di m, mwen lave zouti a? Wi. Lè fin kòm fin lave l, M flite l ladan. Ou flite l ladan. Kòman? Sou kò l pou m flite l oubyen nan ladan l menm kote ki limen an? Ou flite l, ou flite l nan tèt la. Nan tèt la? Nan tèt la ou flite l. Nan limyè wouj la? On sèl fwa wi, on sèl fwa. Yon sèl fwa. Yon sèl fwa ou di m. Wi, ou flite l on sèl fwa, men li. Ebyen pa gen pwoblèm. Mwen m pa gen pwoblèm. Kote lajan ye la? Eskize m. Mwen menm m pa gen pwoblèm avèk. Depi se yon bon bagay, mwen m pa gen pwoblèm. Non, yon bon bagay, ou mèt kwè nan mwen. Kote lajan ye? Kote l ye la menm? Eskize m wi, m gen yon ti bwa lakay la tèlman vòlè. M pa ka met lajan m nenpòt ki bò. Ou oblije sere l lwen. M sere l lwen. Eskize m wi, m ap jwenn li wi. Ok. Ay. Se la m te mete l. Wi. Pa gen pwoblèm non. Ke, men li, men li, men li. Ok, ok. Dakò wi. Jan w di m lan, ou di m konsa, pran l, flite l nan ti tèt la. Wi, flite l yon sèl fwa. Pa flite l de ni twa fwa non. M konnen se frekan nou ye. M achte l nan men w. Lepè. Pa kite konnen, pa kite moun konnen si mwen menm grandè ke m ye, m achte bagay nan men w. Lepè, mwen menm se vann m ap vann, e machann m ye, m pa ta renmen moun konn afè m. Ebyen, dakò. E sèl kliyan m ki pou ta konn afè m. Kidonk, ok, ou di m li bon. Wi. Ou di m li bon. Li bon, lepè. Ou mèt kwè nan mwen. Sèlman m wè se gwèd ou ye. M wè se gwèd ou ye. Lepè. Sèlman mwen menm depi w wè Don Kato te fin pran kè koko l fout li nan palman, li di se atis li ye a, mwen m respekte Gwed. Lepè pa pale afè bèy de politik, pa jije m sou stil mwen pou dread m genyen. Ebyen ok. Ou fini le. Sèlman m wè w pa enkoni pou mwen. Non lepè m toujou ap vann nan zòn nan. Ou toujou ap vann nan zòn nan? Ou ka toujou konnen m. Ebyen pa gen pwoblèm, mwen make je w. Sèlman ou wè m ou pa konnen m. Non lepè. Dakò. Aprè w ap di m. Depi m jwenn sèvis. M ap ba w sèvis. W ap jwenn sèvis. Dakò, pa gen pwoblèm non. Ok, nan, nan, nan. Ok, mèsi anpil wi. Ou fini lepè. Ok. Woy! Oh Letènèl! M pral byen pase. Ey, mwen fout kòmanse pase l depi la m ap pase l. Depi la m ap pase l. La m ap pase l. Woy! Depi la m ap pase l, li di m pase l nan tèt la. Ah non. Kisa li te di fò m lave l avan, fò m lave l avan. M pa ka pase l la. M pa ka pase l non. Eyy! Tande skribòt la. Y ap pran granmoun pou enbesil. M ap depanse men m ap regle yo tou. Woy! Kòman malere fè viv? Alò gen jèn gason k ap chache fanm ki pa ka jwenn. Kòman li di, li di yon mizik, kòman li rele? Fè wana mache, fè wana vòltije, fè wana mache, fè wana vòltije. M pral byen regle l. Amwe! Gen de bagay la danje mesye. Hey! Nan 2 minit pou l move konsa? Eyy si manzè pa vini m nan cho wi. Gade ki Woy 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 Jimbo pat nan fenèt la non. Eyy Ay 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 Li cho li cho li cho li cho Li cho Letènèl Bon m al bouske madmwazèl la. Woy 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 Letènèl m bliye m bliye dokiman m bliye li Ey ey Ti Nezè tèlman visye li te ka panse se sirèt li ye wi L ale pran li souse l Li te ka souse l Ay fout tonnè Li te ka souse l li Mwen m pa konprann Se pa randevou sa m te gen avè l Gade kilè l ye poko vini Wi. Bagay sa tèlman cho nan kò mwen. Mwen m pral chèche l pito. Pito m al dèyè li. Letènèl Jezi, gade, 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 gade yon traka m al chache bay kò m non. Gade yon traka m al chache. Woy, anba ti vant mwen ap fè m mal. Gade yon traka. Eyy Gad yon doulè senyè gad yon doulè gad yon doulè Bon pou ti bway la dim konsa sòs pral move konsa lè fini pou sal fèm la Woy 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 Sèl pase m pase Si m ta gen doulè m fout bwè li bon l tiyem fwèt Bon si m pa jwenn demwazèl la sa m pral fè letènèl. Ayy. Woy, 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 woy. Oh, kòman, m pa konprann non. Kòman pè? Lajan m nan men w, m ap tann ou lakay la. Mwen m pa konprann non. Lajan m nan men w, kòb mwen nan men w. Ou di w ap tcheke m lakay la, ou pa janm retounen. Ki lajan m gen nan men w pou ou, pè? Ou kitan pa, ou pa gen lajan pou mwen, pa vre? Ou pa wè nan ki eta w mete m? Ki eta m mete w, pè? Nan ki eta w mete m? Mwen m pa nan jwèt. Se sa k fè m te di w lajan m se lajan chango l ye. Depi lajan m deyò fò m jwenn rezilta. Men m pa konn fè moun pè, ou pa ka di m mete w nan eta, w ap di m men ki eta m mete w. Men ou, èske ou fè tankou ou pa wè l? Non, m pa wè. Ou pa wè nan ki eta w mete m? A men genlè m avèg, pè. Ou avèg? Non, sèl sa m bezwen nan men w. W ap tcheke m lakay la oubyen w ap ban m kòb mwen? Ou pa chache granmoun pa w, kòmsi lajan w te ban m nan. Lajan pou m pou te fi ak gason ou di mwen, di m non, oubyen prete w te prete m, oubyen ban m ou te ban m li, di m non. Kòman sa? Sa se timoun piti ou ye, sa vle di jan m t ap pale avè w la ou pa t deja wè de kisa m te ye? A pè! Bon, sa w pa ka di anyen, w ap chache granmoun parèy w. Se sa w di m? Wi, w ap chache granmoun parèy w. Chache granmoun parèy w. Ou mèt di granmoun ou fè sèkèy ou mete l la. Kòman pou l fè sèkèy m mete l la? Ou mèt di fè sèkèy ou mete l. Mwen menm pè Ricanet m ap tiye w. W ap tiye m? Mwen m ap tiye w. An, ou pwomèt mwen lanmò? Mwen m ap tiye w. Ou pwomèt mwen lanmò? Yon sèl kondisyon pou w pa mouri la, tcheke m lakay la. Mwen ak ou n ap jwenn. N ap jwenn? Ou pwomèt mwen lanmò, mwen ak ou n ap jwenn. Pa gen pwoblèm. Mwen sèlman, m konnen nou frekan nan zòn nan. Sèlman m ba w 2 zèdtan pou tcheke m lakay la. Ou pa chache manman w pè, pa sanse make m. Chache granmoun parèy ou. Pa gen pwoblèm. Ou mèt fè sa w ka fè, ou pa ka manje. N a tande rèl kay makorèl. Ou pa ka manje. N a tande rèl kay makorèl. Se ou. Pa gen pwoblèm. W ap tiye tèt ou, men se pa mwen menm. Pa gen pwoblèm, make m w a tande rèl kay makorèl. M ap tann ou. Ok. Sa k gen la menn? Sa k gen la, Jay? Ah monchè menn. Monchè m kòmanse bouke ak vye vi sa menn. Ah, vi a long vre menn. Yo menn, ou pa konnen granmoun nan vin rete menn, pa gon ti fanm bò la non papa. Ah, w ap mal pase vre, Jay. Oh, ah monchè menn, se vre menn Ayiti menn gen tout kalite pwoblèm menn, men imajine w menn la nou Chili menn, gad nan chanm bra nou ye baz. Ah, tè a fòkè menn. Li pa bon monchè, li pa bon, li pa bon menm menn. Tè a fòkè menn. Ou wè se mwen k ap vini? M pral moute sou Facebook la ekri kèk patnè baz. Nenpòt kote m trape m lage baz. M ale Santiago. Ah bon, ben asèpte w fè zanmi baz. Imajine w, mwen pou dat m zanmi ansanm avè w baz. Ou wè pè a jan l ap jwe bosal avè m menn. Ah w ap tou abandone pè a, w ap tou kite kay la yon fwa baz. Non monchè, lè m moute anwo a m ap travay monchè, m ap fè plas pou miche. Miche wong, se vre men nou pa ka ta travay nan jaden Ayiti pou nou vini Chili menn, nan jaden pi rèd menn. Sa anraje menn. Èske w panse pè ap pran sa nan men w baz? Monchè, li gon pwovèb m konn tande depi Ayiti. Depi timoun nan nan peyi blan li gen 18 an li granmoun baz. Ou konprann? Bon, se nòmal. Sa vle di si misye vle li vle, li pa vle. Ou konprann? Ou ka djòb pou kò w menm. Tout jounen m ap mete presyon li ka bat mwen, li ka bat mwen baz. M ap fout li PDI nan bouda l. M ap lage menn, m p ap rete la menn. Yo menn pa gon ti fanm, pa gen pòde, pa gon mèd la baz. M konnen w te toujou renmen ti pòde w bay sa. Leswa w konnen sa k mizik? Zwazo zone k ap chante krik krik krik. W ap mal pase serye atis. Ah monchè menn. M prale, bon men w la tou monchè. Ou la chak fen de semèn ou ale menn. M ap lage tou menn. M p ap rete. Non, non, èske pè ap dakò baz? Baz, ki afè pè sa menn? Pè a gen vi, gen vi menn. Ah ok, pè a gen vi, gen vi. Jan pè sa malouk la baz. M gen bon sans pou a bon wòch pou nèg ki pa ka frape. Nèg k ap manje manje fanm pou gremesi men mesye a, m gen sòs pwa, m gen wòch la. Yo! M bezwen sòs pwa sa, paske Santiago tèlman gen fanm baz. M pa wè fè bèk aprè lòt bò a menm baz. Bon, pa menm gen fanm Jay. Se wè l wè m li pa konnen m. Wè l wè m li pa konnen m. Mwen rikannen l manje lajan m. E pou kal panse piyay. Se Latibonit m soti wi. Latibonit mwen soti. Gen bon sòs pwa, bon wòch. Oh shit, vin non baba. Nèg. Monchè, sa k gen la? Nou poze? Rèd wi. M bay konsa. Ou wè kiyès sa? Oh, e ou menm ki te sove m lan menn? Ah! Ay misye ou te toujou ap pale m de li ou te sove a baz misye toujou ap pase dan nan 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 Se misye pè a te manke kraze l Ah, misye pa lode mwen, men ou menm m pa konnen w e misye ki te sove m wi. Nou toujou anba li la baz. Nou toujou, ou toujou ap pase anba li la ou pa salye kenn nèg baz. E vre, m toujou bay respè a, men m pa konnen w, e misye m konnen. Yo, yo, men m te dwa vann sesi sela, patati patata. Wi, sa e sòs pwa. M kenbe sa, non baz, m kenbe sa. Sa li m kenbe baz. Ah, jere, jere patnè w. Ou mèt ban m kòb m t achte l la. Jere patnè w, jere patnè w. M pral Santiago baz. M pral Santiago. Gen chilyèn, gen kolonbyèn, gen perouvyèn. N ap majwe. Ah, sa. Monchè, m te kontan kwaze w baz. Kontinye fè wout ou. Sa fè wout ou. Ah, sa monchè. Sa se yon ba lanmò monchè. Jere nèg la sa monchè. Ou pa bon moun non papa. Ou ale baz. Ou pa bon moun. Kòb la nou pa ban m mesye. Ale monchè, ou pa bon moun menm. Mafya. Ale. Raketè. Rasta fòkò ye monchè. Si m konnen m pa, si m konnen m pa fout pase la non men, si m konnen m pa fout pase la, nèg sa yo toujou ap mande m. La menm, lè nou moute Santiago, depi se fanm ki renmen back shot baz. Nou pral sonnen yo tankou peta, pa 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 pa. N ap fè yo sonnen big bang. Monchè men nou pase pa nou baz. Merd! Men se te men, yo m p ap rete ankò m ale men, ann ale men. Ann ale men, yeah. M konnen nou p ap kite m sèl. Mwen vini la pou m vin mande jistis mwen. Demwazèl la vin lakay mwen, li pran lajan m. A ki yon kondisyon? Kounye a l di l pa t pran lajan nan men m, li trete m pou m al chache grandèt parèy mwen. Ò pou m al dèyè vye moun, restan moun pou m al dèyè. Men m konnen nou p ap kite m sèl. Montre m direksyon pou m fin avè l. Montre m direksyon pou m fin avè l. M vle w montre m direksyon pou m fin avè l. Montre m direksyon. M konte sou ou. Se grandèt ou ye. M p ap kite w konsa. Lè yo wè moun yo pa konn moun. Pi piti pi rèd. Pi piti pi mechan. Se manyen li pran mwen. M konte sou nou. Pou ke sware a pase pou li pa mouri. Pou m konn kiyès se mwen ki pè rikannen. Fè respekte moun nan kanton. M konte sou nou wi. M ale. Banm woy! Ou fè tan wap fèm mal. Adje men bò isit. Sak pasem? Woy! Gade kouman vant anm ap fè mal, vant anm ap tòde. Genlè banm fon ti kouche. Woy! Delta! Delta! Delta!